M fon ti distrè m la. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè monchè l chaje bagay. Gen bagay. Gen kote. Poze m kesyon sou tèt ou. Oui, qu'est-ce que Dado? Qu'est-ce que Dado, c'est un animal qui vit à l'intérieur du bras de. Ok, c'est quoi ça? Soit, soit, c'est quoi ça? Gen pwoblèm, ou fè m byen an kreyòl. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Bon, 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 fò ti pale kreyòl paske m pa sot an Frans. Avan yè, gon dam k achte yon bouwèt li ba Dado pouse l, pandan Dado ap pouse bouwèt la, pye Dado frape nan bouwèt la, bouwèt la kraze. Tout chaje. Oh, ok, c'est quoi le ti pwason? Le ti pwason, c'est un comédien qui a beaucoup de talent, il vit à l'intérieur du village. C'est le soldat, ok. Telefòn nan di chaj men. Gèt, m pa gentan fin gade ba yo non men. Ey zanmi m, ou ta bezwen al gad rès videyo yo, ebyen monte sou YouTube, tape R.J.T Haiti, ou pral enjoy, gen anpil bèl ti videyo, tankou wap jwenn Pè Sensenn, Pè Grenn Dous, se plezi nèt al kole. M pap ban nou manti, wè si n te granmoun, nou deja vin jèn, wè si n te jèn, nou deja timoun, wè si n te timoun, n ap ret timoun avèk plezi RJT Haiti. E pa bliye e abòne chanèl lan e pataje nou epi like nou, kòmante nou. Se youn nan fason nou ka rive pi lwen.